Ou pandan m ap pale avè w la, m santi nanm mwen vibre. Exact les garçons! M santi kè mwen ap bat. M santi lespri m konekte a yon monn ke m pa janm konn konekte avan. Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. M santi kè mwen ouvè pou yon moun tankou w. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. M santi lespri m, m santi nanm mwen ap viv yon eksperyans ke l pa janm konn viv. M pa pral mande w pou w kanpe. Men premye kesyon m pral poze w se ke kòman w santi w lè w ap pale avè m? M pa gen pawòl pou m pale non paske m tèlman sezi jan m di w la m sezi. E premyeman m ap salye w. Anpil salitasyon pou ou. E m panse ou konnen ou se yon moun ke m apresye. M apresye, mwen respekte tout efò e m toujou di w sa, nenpòt sa k pase, pa lage, ok? E men jan m konn pale mesye, men pawòl mwen yo ale. Pwoblèm yo milti. Moun yo kole, gon nèg ki di cho a sou level 3. Gon foulay ki di cho a sou level 3 la. Men pawòl yo. Misye di cho a ap moute nan dousè. Men it's ok, ou konn yon bagay e m vle di yon bagay. Yon nan bagay ke m vle w prete atansyon avè l. Wi, men m manke souf wi. Oh! Jun, talè, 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 Jun, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. Jun, retounen ankò, retounen. Oh! E tout dega sa l fè la? God have mercy. Good laugh, good laugh, Sabotaraj. Moun yo kole cho a dous. M pap ba w manti gwoup la mande anraje. M pa ka respire. Men m pa ka respire. Wè la, ou pou kò w. Non, moun yo kole cho a vrèman dous guys. It's okay, poze. Nou apèn renouvle kontra. Listen. Guys, tapotaj HPK good love. Ban m di w yon bagay. E lè yon nèg tankou m kwaze yon fanm tankou w man, premye kesyon m vle poze w man, ki pi bèl eksperyans ou viv nan vi w deja man, avèk yon nèg man? Kisa yon nèg poko janm fè w kado depi w fèt? Pi bèl kado yon nèg ka ban mwen, se lè l ofri m tout li menm, tout kè l. M pa bezwen anyen ankò. Se pi gwo kado, ok? Paske ou wè richès sa, byen materyèl pa ka ranpli l. Se sèl kè w a ki ka ranpli kè ak kè, ok? So, se pi bèl kado e lanmou yo toujou ban mwen 100% li toujou wi l. Waw. Men ou poko janm jwenn yon moun ki fè w kado yon gason ou mennaj avè l, yon nèg ou renmen, kòmsi ki fè w kado yon machin, yon, yon. Yeah! I do, I do. Ki mak machin, ki mak machin li te fè w? Ou jwenn nèg ki ba w kay? Yeah! M jwenn nèg ki ban m kay, ki ban m Mercedes. Oh! Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Ki ban m. Yeah, so, kòmsi e pou sa k fè m di w konsa. Pwoblèm yo milti. Yes. Yes. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Premye machin yon nèg te fè m kado se yon Mercedes 3 e mwa, ok. Yon Mercedes kòman? 3 e mwa. Pwoblèm yo milti. Yon nèg ki ba ou l? Dekapotable, yeah. Pou bagay, pou bagay li ki vrèman. E pa pou bagay sa non. Chay, jalouzi chak segond, love chak segond, santiman fly. Gen nèg ki di yo renmen w anpil. Wè live la cho, live la dous. Sa pa gen good live, good live san rete. Men sa m vle w konnen. E pa pou sa. Wi. Mwen toujou di nan live mwen ke m se yon milyonè, men w konn gad live mwen. M pa yon moun ki gen lajan, jan m di m gen lajan, men pa kont. M pran w jan w ye a, w pa bezwen pè. Yeah, kont bank mwen aktyèlman la, li apeprè petèt 10 a 15, 15, 20 mil. Oh! Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Milyon de dola. Men Nikita, Si w jwenn nèg ki fè w kado machin, vwati, mwen kè w ap bat trè fò. Mèsi. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. I know. M vle fè w yon kado trè espesyal. Manti wi. Yeah, non. Wè la a, ou pou kò w. For real, for real, for real, for real. Pa fè foulay avè m non. Non, pa foulay, pa foulay, pa foulay. Sa va bon. Pa foulay, pa foulay, pa foulay. Kèl kote. Oh! June, talè, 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 June, kanpe, kanpe. Guys, tapotay mezanmi, kite 4 pa 4 la aji. Jou w fè m wont, m tiye tèt mwen. Jou 4 pa 4 la fè m wont, m tiye tèt mwen. Jou 4 pa 4 la fè wont, m tiye tèt mwen. Pwoblèm yo milti. Piga m pa leve non depi m leve. Piga m pa leve depi m leve. Tande banm di w bagay. Ou wè la, tout pèp la sou tansyon. Mwen pral fè w yon kado. Guys, e foulay foulay zo, vrè foulay foulay zo. Vizaj Ria, ki kado nou vle m fè l? F, F, B. Vizaj Ria se F, kriye a se B. Vrè foulay Nou al di w machin. Hein? E pa ou non. W ap di yo sa pou yo pran? Non. Vote guys. Pou mwen kisa yo pran? Moun yo kole cho a dous. Men kontra renouvle la, devan jo li renouvle. M swete w pa di e dyab papa. Pase devan jo li renouvle la. Pa di e dyab talè w di e dyab m ap sèvi. Li gentan 6500 moun la. 4 pa 4 la mete jan konnya. Los Latino! Latino gen plis latino gaz gen plis latino nan live la gaz tapotay raj gaz. Yo vle F. Lè yo di F m konn sa yo vle di. Ok good love good love. Live la dous wi. Live la dous! Live la dous! Sa vle di. Oh my God! Oh my God! Live la dous anpil. Ok, good love, good love. Ok, e mwen vle fè w yon kado espesyal paske vrè TF yo mande pou m fè w yon kado. Men pou m fè w kado sa, m pral mande w yon bagay trè espesyal, Nikita. Avan m fè w kado l, m vle di w yon bagay. Wi. Ou konnen anpil gason renmen bay fanm pawòl, ou konn sa? Wi, wi. Exact les garçons! Pale mwen sa. Men w konnen, anpil fanm abitye avèk pawòl. Pawòl pa ka konvenk yon fanm non man de nos jours man. Pase tout nèg ka pale man, tout nèg ka di w yo renmen w, tout nèg ka di w cheri w bèl. Men Nikita, silvouplè, ou ban m pèmisyon pou m di w bèl e ou ban m pèmisyon tou pou w santi w bèl jan m di w bèl la. Wi, m ap pran. Ou bèl. Mèsi. M ap gade, m renmen jan chèn nan desann sou stomò la. Mèsi. M renmen souri w, m renmen zye w, m renmen bouch ou. M renmen koulè w, m renmen souri w. Mèsi, m apresye sa. It's okay. Bye. M pral jwe yon mizik. Souf mwen ap koupe. Si nou wè m pa leve, e rèv ki touye m wi. Ou konnen. Depi nou wè nou pa wè m ankò, al mande rèv pou mwen. It's okay. Guys, tapotay raj, make good love, epi ede 4 pa 4 la pou l fè jan l konn ye a. M tande y ap pale anpil. 4 pa 4 la pral mete l jan l konn ye a. Yo pale anpil twòp. 4 pa 4 la pral mete l jan l konn. Make good love, good love, se rete. Mwen vle jwe mizik sa pou m fè w plezi. Ok. Pou m fè w kontan. E ou ka, avan m jwe mizik sa, ou konn jemi an konsa? M konn kisa? Èske ou konn bay yon son parèy avèk son sa? Ay! Oh my God, guys. Gen moun ki di show a twò dous aswè a. Tande guys, poze. Mwen pral fè w yon sipriz. Mwen vle. Non, it's okay. Mwen vle sipriz sa fè w plezi. It's okay. Sorry. Gaz li cho. God have mercy upon us. Ou konnen premye fwa tou m ap fè yon fanm yon sipriz konsa, ok? Wè, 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 wè. Y al bò kote, wè. Y ap di e manti. Wè, y ap di e manti bò kote la. Robinson, m wè w tande. Robinson, m wè w. God have mercy upon us. M wè w, Robinson. Wè. 490 moun kote la. Robinson, m wè w. Li chaje fanm pa okipe l. M wè w. Li chaje fanm pa okipe l. Ou poko voye Ralph. Gwo foulay nèg sa ye wi pa kwè l non Nikita. Robinson m wè w. M wè w vòlò. God have mercy upon us. Ok, it's ok, non, non, tann, tann, ban m vòlò. Kounye a la, m vle w konn yon bagay. M pa vle w kwè okenn moun ki pral pale de relasyon mwen avè w la. Aprè nou te fin souri, ou wè tout talè ou t ap souri a. M kontan menn, paske w ap ri nan yon blag ke m. M ap pèdi souf. Depi nou pa wè m al mande rad. It's okay, baby. Depi nou pa rèt anba live la, si nou wè nou pa wè m di Ralph kot Nicky. Ah, yeah. M renmen sa. Epi tou, ou se linik fanm ayisyèn ke m pale avè l. E m pa janm renmen fè sa. E tout fanm m konn pale avè l, se èske se yon gason ki voye demann oubyen yon fanm? M pa konprann. Waw. Gade kijan moun yo detounen l. Non m pa konprann guys kiyès ki voye demand la yon gason oubyen yon fanm li ye? Tann mwen. Shit. Èske se ok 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 ok. Oh. Humm. M wè poukisa l fè sa. Tann mwen cheri. Oh my God. Tann mwen mon amour. Cheri m pa vle pale avèk okenn moun ki pa gen rapò avèk relasyon mwen avèw la. Men avan w ale, m vle di w yon bagay ki trè espesyal. M pa vle ou doute de mwen e m pa vle ou gen dout de relasyon mwen avèw la. Kèlkeswa sa m fè w ki ka santi w mal, m vle w alèz pou w vin pale avè m pou w di Ralph, ou fè m yon bagay ke m pa renmen. Si m pale a yon fanm, si m pale avèk yon patnè, yon gason, whatever, m vle w alèz pou w di Ralph, ou konnen w fè m tèl bagay m pa renmen. E m ap konprann ou, m ap tande w, m ap vin pale avè w. Pa fatige w, pou lanmou m gen pou ou, m ap toujou gen pasyans. E lè n ap pale, se lè nou sou kabann nan. Ou konprann? Pa fatige w. Yeah. Tankou langaj kabann nan se yon lòt langaj li ye. Yon lòt langaj ou konprann. Ok, ban m di w yon bagay. Si gen de bagay ou renmen lakay mwen, kisa l t ap ye? M pa gen yon bagay mwen renmen lakay ou. Mwen renmen tout bagay. Ok, men si gen yon bagay ou pa renmen lakay mwen, kisa l t ap ye? Pa gen defo, non. Really? Mhm. Pa gen defo. Lè w renmen yon moun, ou pa wè defo l, ou plis wè kalite l. Thank you, baby. Ok? Lè w renmen yon moun, pa gen defo. Thank you. Sa k te ka defo pou yon moun, se yon kalite l ye pou ou. Sa vrèman fè m plezi lè w pale konsa. E sa fè m santi m vrèman espesyal. So, m renmen w anpil, man. E a la pwochèn, ok chérie? Mwen menm tou, pa gen pwoblèm. Pa pale avèk okenn gason. M pa pale. Guys, live la, ban m di nou sa k pase. Lè yon moun voye demand ban mwen, guys, li make restriksyon. Rebalanse l, remonte, guys, sa nou panse? Lè yon moun voye demand ban mwen, live la make restriksyon. Tankou moun nan pa ka pase. Oh my God. Ou konnen lè yo ba live la yon ti pwoblèm tou piti, guys. Nou konprann, ti pwoblèm piti. M pa pè pwoblèm sa yo ankò. Men lè m voye demand ba moun nan, moun nan pa ka monte paske live pa m nan make, live la gen restriksyon, moun nan pa aksepte demand la paske live la monte avèk restriksyon. Ok, men sa m pral fè, m pral koupe live la, epi m ap remonte rapid. Oh my God. Men sa m pral fè, guys. Ban m monte live la, ban m rekòmanse live la, epi m remonte rapid. Sa n panse? Paske tout moun ki m voye, moun yo di m live la gen restriksyon, lè pou m, lè.